Wè, m sonje premye fwa m ap kite Ayiti pou m vin isit. Lè m chita nan avyon an. Nan ki ane sa te ye? An 2000, an 2000. Ok, ok, ok. An 2000, lè m chita nan avyon an, m chita kout nan avyon an. Paske jan m ap monte a, fò m vini. Epi chita, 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 chita. Men pòt la poko ka fèmen. E mwen m ap priye pou pòt la fèmen. A la dènyè minit, e gon nèg ki moute avyon, misye ap fè yon tchèkòp. M di kèt, sa w di nèg la ta vin fè m desann la. M rete dwat, m rete kout, byen serye. M ap tann. M ap tann, m ap tann, m ap tann, m ap tann. Epi misye desann avyon, kòk, kòk, kòk. Misye desann. Yo fèmen pòt la, blow! M di pou listwa m ap desann Miami. Enben, ou byen fèt wi, paske tantan pòt la poko fèmen, ou poko pati non. Brother, pòt avyon poko fè pipi. Epi American lèse, nou te gen èpòt. Li pran pisans, m kite Site Solèy. Nwa kou lank. Epi avyon an ateri sou Miami. Limyè! Limyè! Peyi a fann, li fann. Wè yon trase kartezyen. Monchè, franchman, depi anlè m di, men peyi, peyi!